La se Travay, chapitre 3, vèsè premye a 13. Se la n ap li pou ou. E kòm abitid, nou envite w k ap kanpe sou de pye w. Amèn. Yon jou vè 3 zè konsa nan aprèmidi, Pyè ak Jan t ap monte nan tanp lan, se te lè lapriyè. Bò Bèl Pòt la, se konsa yo te rele yon pòt nan tanp lan, te gen yon nonm ki te enfim depi l te fèt. Chak jou, yo te pote l bò Bèl Pòt la pou l te kapab mande moun k ap antre nan tanp lan lacharite. Li wè Pyè ak Jan ki t apral antre, li mande yo kichòy. Pyè ak Jan fikse je yo sou li. Pyè di li, Gade nou. Nonm lan pran gade yo, li te kwè yo t apral ba l kichòy. Lè sa Pyè di li, Mwen pa gen ni lajan, ni lò, men sa m genyen an, m ap ba ou li. Nan non Jezi moun Nazarèt la, leve, mache. Li pran men dwat li, li fè l kanpe, menm lè a tou, pla pye enfim nan ak zo jwenti pye l yo vin fèm. Li fè yon sèl sote, li kanpe sou de pye l. Li pran mache, li antre nan tanp lan avèk yo, li t ap mache, li t ap ponpe, li t ap fè lwanj Bondye. Tout pèp la te wè l ap mache, ap fè lwanj Bondye. Lè yo wè se te moun enfim ki te konn chita bò Bèl Pòt lan ap mande charite a, yo tout te pè, yo sezi anpil pou sa te rive l la. Nonm lan pa t kite Pyè ak Jan yon pa. Tout moun te sezi, yo kouri vin jwenn apòt yo sou galeri Salomon an. Lè Pyè wè sa, li di pèp la, Nou menm moun laras Izrayèl, poukisa nou sezi konsa? Poukisa n ap plede gade n konsa? Gen lè nou konprann se nou menm ki fè nonm sa mache ak pwòp fòs kouraj nou, osinon paske n ap sèvi Bondye. Se Bondye Abraram, Izarak ak Jakòb, Bondye zansèt nou yo, k ap fè lwanj sèvitè li, Jezi, nou menm nou te lage nan men otorite yo, nou te voye l jete devan Pilat, ak tout Pilat li menm li te vle lage li. Pawòl di Senyè. Mèsi, ou kapab chita. Dye fò e gran kan, nou di w mèsi pou gras sa, pou opòtinite sa ke w ban nou maten an, gran Dye. Se yon favè. An palan de favè, yon gras, yon bagay ou fè pou nou, Seyè, maten an, ki meritab, Seyè. Maten an, Bondye, men nou kanpe devan ou, Seyè, gran Dye, men nou pwoche devan ankò, Papi cheri. Kote nou sot fè yon bout lèkti, Seyè, nan lapawòl, nan Bib ki se lapawòl de vi, Seyè. Ebyen, nou mande w, Seyè, ou va anime Sentespri w nan nou. E chak moun ki la maten an, Seyè, gran Dye, ki va jwenn yon grenn pawòl pou refòte lavi yo, paske sa maten an, gran Dye, ki vin la, se atravè de yon grenn pawòl, Seyè, pou yo kab mennen konba y ap mennen. Ebyen, maten an, gran Dye, nou konte sou prezans ou, sou kapasite w, e nou priye konsa, o non de Jezi de Nazarèt. Amèn. Kote nou sot li pou maten an, w ap wè l an fransè, l ap di w Actes des Apôtres. An liv Bib kreyòl la, w ap jwenn li se Travay. Ebyen, lè n gade maten an, e otè prensipal Bib sa, se Lik. Men, non sèlman Lik, nou te ka di se yon jwenn, yon seri de tout apòt jwenn, yo brase ide atravè de Sentespri, epi Bib la ekri e liv sa ekri. Anndan l w ap jwenn apòt Pòl, w ap jwenn Jan, w ap jwenn dòt e dòt toujou. Men maten an, nou vle pale w sa Kris ka fè. Ebyen maten an, si n te vle bay yon tit oubyen yon sijè, ebyen maten an, nou te ka di. Depi Jezi la, ap gen solisyon. Depi Jezi la ou depi Jezi antre, ap gen solisyon. Oubyen depi w fè rankont ak Jezi Kris, w ap gen pwovizyon. Ebyen maten an dirèkteman n ap rantre nan mesaj. Ou wè Bib la esplike w yon nonm ki te malad, omwen te fèt depi tou piti li te fèt enfim. Men, nan tanp lan, yo te konn pote l vini, li pa t ka vini pou kont li. Nou te ka di yon endikape. Pou l vin chita devan tanp lan, il fo se pote pou yo pote l vini, epi lè tout sèvis la fini, pou yo vin chèche l ankò pou y al lakay li. Men on lè twazè, Pyè avèk Jan se de nèg ki te toujou pran jenou yo. Depi lè lapriyè mesye sa yo rive, ayayay, manje pa ka enpeche yo lapriyè, travay pa ka enpeche yo lapriyè, bèl madanm pa ka enpeche yo lapriyè, bon mari pa ka enpeche yo lapriyè, paske yo konnen atravè de lapriyè, y ap jwenn tout sa yo bezwen. Men, Bib la di, pandan mesye yo rive vè twazè, yo pral antre nan tanp lan. La, enfim nan ap mande, pral mande mesye yo kichòy. Men atravè de kichòy mesye yo pral mande, enfim nan pral mande mesye yo, se atravè de mandyan, atravè de aksyon an ke l fè, ke l pral jwenn sa k rele la delivrans, la gerizon total. Ebyen, pandan enfim nan lonje men l ba mesye yo, l ap mande. Pyè ak Jan menm ap wè aksyon l. Nèg yo rantre nan yon konsyans. Atravè de konsyans nèg yo rantre a, nèg yo santi yo gon lafwa, yo santi yo gon Kris, yo santi yo gon Bondye k ap fè mèvèy anndan yo, k ap travèse anndan yo, k ap ranpli yo, epi yo vin santi yo gon opsyon nan yo menm. Yo pral di misye konsa, Nou pa gen ni lò, ni lajan pou nou ba ou, men o non de Jezi de Nazarèt, leve. Yo di mesye plat pye mesye a pa t bon ditou, jwenti pye l yo te fèb. Men atravè le non de Kris, fòs pral rantre. Menm Bondye k abitye mete chè sou zosman, li te anndan mesye yo. Men lè yo fin fè sa, Bib la di, enfim nan rantre nan tanp lan, li koumanse ap ponpe, li koumanse ap ba Bondye glwa. Tout moun ki nan tanp lan, yo rete, yo sezi, yo rete etone. Yo di, O, e pa enfim nan? E pa li menm ki toujou chita devan pòt sa ap mande? E pa li menm sa? Tout moun yo etone. Yo di dayè, pèp la vin leve pou y al gade apòt yo, pou l al gade mesye yo. Epi lè yo rive, pou Pyè pral reponn lapawòl, li di, Bon, pèp Izrayèl, sa nou gen nou sezi konsa? Pouki n ap gade m konsa? Pouki nou depoze zye vizaj nou sou mwen? E pa mwen menm ki fè l non, men se atravè de Jezi Kris de Nazarèt. Maten an, kisa nou vle di legliz la pa la? Maten an, ou menm ki rive nan pwen ou di tout pòt fèmen pou ou. Ou menm ki rive nan pwen ou di ou pap soti nan sa w ye a. Ou menm ki rive lamè wouj kanpe devan w, epi le farawon menm dèyè w, ou pa wè kote pou pase. Maten an nou vin di w, Bondye w ap sèvi a, li te gen kapasite, li gen kapasite e l ap toujou gen kapasite pou l fè tout bagay. Ebyen, pandan Jezi Kris fin travay nan mesye sa yo, li fè gwo. gwo travay sa mesye yo fè, fè gwo mèvèy sa, sa vle di mesye yo te vin gen plis, e plis, te ka di plis valè nan sosyete a. Paske menm mesye yo pa t pran sa pou glwa pa yo, yo pa t pran se mwen menm ki fè l, oh, mwen se sèvitè ki gen kapasite, Bondye sèvi ansanm avè m. Men li di foul la kareman, se pa t fòs pa m ke m fè l, men se avè fòs Kris la. Ebyen maten an, si w la maten an, si w nan plas sa maten an, se pa bon bon men frè e sè, men se gras Bondye fè. Vèti sa ki dòmi ki pa leve, vèti sa ki sou kabann lopital, vèti sa ki nan sal operasyon maten an, men mwen menm ansanm avè w, nou gen Bondye ban nou kapasite pou nou ka kriye Ebenezè, Ebenezè, jiskisi Letènèl nous a secouru. Lè w pral gade nan Lik chapitre 8, vèsè 40, ki pral pale w de istwa yon nonm ki rele, ki te rele Jayis, ki gen yon pitit fi l ki te yon chèf sinagòg, yon nèg ki te gen kapasite, yon mwayen ekonomikman. Men, li gen yon pitit fi l ki rive nan yon sitiyasyon inesplikab avèk yon maladi. Li pa, li tande pale de Jezi Kris. Yo di Jayis pral kite pitit li a lakay li avèk de chèf ki travay avè l, li pral chèche konn kiyès ki Jezi Kris. Men lè l rive, l pa just pale anyen, l pa di anyen non. Bib pa m nan di m, Jayris leve, li mete de jenou l atè, li di, Mèt, souple, ann al lakay mwen. Li pa sèlman vini kot Jezi Kris non. Tankou mwen menm, mwen menm avè w anpil fwa, nou di n ap sèvi Bondye, men sèl jou dimanch lan. Nou di nou kretyen, kretyèn, sèl jou dimanch lan. Men, Jayris li menm li fè pa l la, okontrè. Li di Kris, ann al avè m lakay mwen. Paske l tande pale de Jezi Kris. Li di si yon nèg konsa al avè m lakay mwen, sa vle di lè sa p ap gen pwoblèm ki pa gen ki p ap gen solisyon, p ap gen maladi ki p ap jwenn gerizon, p ap gen lamè wouj ki k ap kanpe devan m. Epi Bib la pral di Jezi Kris ap fè pakou l, l ap kontinye geri de maladi, fanm pèd de san pandan 12 zan, se ale menm nan epòk sa l te touche Jezi Kris, se la Jezi ap fè yon pakèt, pakèt opere mirak, menm jan nou te ka di dans le cas de Lazare. Epi pandan Jariyis rete la ap swiv, l ap tann yon repons pozitiv nan men mèt la, Bib la di li gen de nèg k ap sèvi avè Jariyis ki vin di Jariyis, Ou pa bezwen anmède mèt la, kite l an repo, pitit fi w la mouri deja. Pou wè Jezi Kris, se menm jan m te ka pran sèvitè la, m te ka di sèvitè, pwoblèm w ap travèse a, sa w ap andire a, menm si yo di tout bagay fini pou ou, Kris nan bak la, lè yo di prè a la lin, Kris li di prè a kontinye. Lè yo di tout bagay fini, Kris li di ou fenk kòmanse nan sa w ye a, w ap pote viktwa kantmenm. Epi pandan yo parèt, Jezi Kris pral di Jariyis konsa, Kwè nan mwen sèlman, pitit ou an va geri. Li pa menm di l pitit ou a va resisite non, pitit ou a va geri. Jezi Kris gentan pale avè Jariyis, li di, Mwen menm se Bondye ki se Alfa Lomega, le Lyon tribi de Jida. Tout sa ki enposib pou lòm, pou mwen menm, yo posib. Tout sa lòm pa ka fè, mwen menm m gen kapasite e mwen ka fè l e m ka refè l ankò. Pandan Jariyis fin tande pawòl sa, Bib la pa di si Jariyis ni kriye, ni fè okenn emosyon, senpman li tande pale de Kris e l pral konn kiyès, e atravè de sa, mesye pral etone, epi rapid, Bondye pral ale avèk avèk mesye a lakay li. Lè l rive, Bib la pral di, mesye yo rantre, sèlman li pran Pyè, l rantre avè l, epi tout lòt moun yo, e fèmen pòt yo, epi lòt moun ki t ap kriye pou mò a menm, y ap pase Jezi Kris nan betiz, paske yo di yon moun mouri pou Jezi Kris di se dòmi, li pral geri, li pral resisite, l ap. Ebyen maten an, pitit Jayiris la, se pa li menm ki nan kad sa. Ann mete mwen menm ansanm avè w, aux yeux de l'église, aux yeux de le monde, oubyen aux yeux de la famille. Konbyen fwa nan ou menm, pwòp fanmi w konn di w p ap reyisi nan okenn bagay? Konbyen fwa ou konn gen yon tèt fè mal? Kwè m si w vle, gen moun nan asanble a ki te ka pase kèk gwo maladi, an menm pwòp fanmi li te konn di, a jan m wè l la, li p ap viv ankò. Anpil fwa w konn rive nan yon sitiyasyon, menm madanm, mari, pitit abandone w. Men yon sèl moun ki p ap abandone w, li rele Jezi Kris de Nazarèt. Se pou sa maten an m ap di jèn gason, jèn fi, nenpòt jan sa ye, bat pou fini kay Bondye. Nenpòt difikilte ke ou rankontre, rete kay Bondye. Pa okipe moun ki pral di w soti apre wa tounen ankò. Paske mwen m gon temwanyaj vivan 2009 dènye pitit gason mwen pandan madanm mwen ap pote l moun di yo voye yon maladi sou madanm nan. Mwen gen yon matant madanm nan ki vin kote m ki konnen konnen kòman lòm nan ye. Li di a frè Oltès. Chè, madanm ou malad, se lopital w ap fè. Men maladi l fè a, li pa maladi lopital. Matant madanm mwen. M di se vre. M di epoutan Bondye m nan m ap sèvi a, m konnen l te gen kapasite. E l gen kapasite. L ap toujou gen kapasite. La m ap rete. Li di non, fè w soti, apre w a tounen w a vin mande Bondye padon. M redi l, pandan m ap pale avè l, m santi m gon fòs k ap rantre nan mwen menm, k ap ban m otorite pou m ta pale an gwo nèg. Alelouya. Epi, lè l wè li pa ka konvenk mwen, li ale. Lè madanm nan, pitit lan fè sou 9 mwa 10 jou. Lè 9 mwa rive, m di cheri ann al lopital, li di m non. Men gon bagay k ap pouse m pandan 10 jou, chak jou pou m ap pale lopital. Epi l gen yon bon jou maten mwen leve, m di jodi a m ap pase pou m al lopital. Li di m pa santi doulè, m santi m nòmal. M di w jodi a m ap pase pou m al lopital. Paske m gen yon bagay k ap pouse m pou m fè, m pral travay. Si w tande yon moun ki m pral pran desepsyon avè l lopital, sou motosiklèt mwen mete l mennen l lopital. Lè m rive lopital, lè yo fin konsilte l, yo di èske w pa t gen yon dat pou fi a akouche? Wi. Paske kretyen an fò w bay verite. Li di e sak fè w pran tout tan sa yo? M di a chak fwa m leve, m di madanm nan ale di l nòmal, li pa santi anyen. E se poutan se riz itmi a. Ebyen lè m rive se rapid fè tout chèk rapid pou yo rantre avè l, pou yo kouri pran bebe. Bebe k soti tou nwa, pi mal pase pantalon nwa k sou a sèvitè. Aprè nonb de tan lè pitit la tounen lakay, Moun yo di ki t ap fè a, se gade m gade l ba l zòn nan lach. Se pou sa maten an mwen vle di w, ou ka Brezil la, fanmi ap fè vye bagay dèyè w. Men se pou di, se pou pa pè, pou pa krent, pou di sa ki avè m nan, li pi fò pase sa k avè ènmi an. Levanjil pa mande pou nye, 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 nye non. Se moutre dyab ke w gen kapasite anndan w. Se moutre baka ke w gen kapasite anndan w, paske w konnen se pa ou menm atravè le non de Jezi de Nazarèt, tout sa k leve konte lavi w, y ap anatèm. Li gen yon sèvitè ki pa t menm an kondisyon, li anndan legliz, men k ap viv klopi-klopan. Epi gon move zespri. Tande wi sa, tande kojan, kijan non Bondye gen kapasite wi. Li pral parèt sou move zespri a. Li pral rale fòs danlo met ladan l pou l pral rekòmande l pou l di o non de Jezi de Nazarèt. Men non ki ba dyab pwoblèm. Ebyen se atravè de o non de Jezi de Nazarèt Pyè ak Jan di enfim nan konsa, leve mache m pa gen lò ni dyaman pou m ba ou maten an, mache ebyen maten an Bondye ka itilize m maten an pou m di m pa gen de medikaman materyèl pou m ba ou men kèlkanswa tip de maladi ke ou gen maten an nou ka di o non de Jezi de Nazarèt resevwa la gerizon. E maten an, m santi Bondye di pou m di legliz la, menm ou menm ki gen difikilte pou anfante bebe, Bondye pral beni matris ou maten an, ou pral pote bebe. E maten an, ou menm tout sa w fè ap pase an ven, ou pa janm ka reyalize, ebyen maten an, o non de Jezi de Nazarèt, nou mande tout malediksyon yo pral vire an benediksyon. M di sa k avè m nan, li pi fò pase sa k avè mechan yo. M di Bondye k avè m nan, Bondye k avè m nan, li pi fò pase sa k avè m. Si lougawou te ka manje m o, si maladi te ka touye m o, se pa lemal te ka fin avè m o. Kriye alelouya legliz la. Se sa ki gen kay Bondye. Se sa ki gen kay Bondye. Depi w vin kay Bondye, gen espwa, gen ladelivrans, gen gerizon. Alelouya. Maten an, m santi se pa mwen menm k ap di sa m ap di yo. Men Bondye konnen gen moun la ki bezwen yo. Gade m ap di w. Menm mari w, madanm ou pa konn nesesite w maten an non. Enfim nan se pa, se pa de la, de la, e pa de gerizon l t ale non. Anpil fwa sa nou vle a se pa sa Bondye vle. Sa nou bezwen an se pa sa Bondye vle pou nou. Men tann Bondye ak pasyans l ap vini. Pran leson maten an sou enfim nan nan maten an. Sa k vle fè w dekouraje, depasyante a, ou poko jwenn kay Bondye a. Bondye di pou m di w maten an, se pa li vle pou ou, se pa pwovizyon sa l gen pou ou, li gen pwovizyon ki pi konsekan. O Seyè, ban m yon kay, ban m yon machin. Ban m yon bebe, ban m yon pitit. Ou ka mande Bondye 50 bagay epi se pa janm sa Bondye gen pou nou. E gen moun la si Bondye vle pou w sove, se pou w pase tout tan w nan plenyen, nan soufrans sou tè sa w ap pase l. Si se sa l vle pou ou. Si se sa l vle pou ou, kiyès moun ki ka tounen plan Bondye? E sa Bondye di l ap fè pou ou a, pèsòn pa ka enpeche l fè l. Y ap ponpe, y ap sesi, sela, bri sapat e myèl. Epi mesye yo, sa m renmen nan homme de Dieu a, nan moun k ap sèvi Bondye a, dèske Bib la di se nan pousyè Bondye retire pòv endijan pou l fè l chita pami lè gran, li pa janm vle glwa pou li. Li pa janm vle se mwen menm ki pi bon. Mwen k ap pale ansanm avè w la, m fè anpil eksperyans nan levanjil. M fè anpil eksperyans nan anpil lidè. M fè eksperyans nan anpil pastè. M fè anpil eksperyans nan lidè dyak evanjelis. E pa paske m pase tout non, m fè eksperyans, m swiv, mache a swiv yo, kòman yo viv jounen jodi a. Jounen jodi a, li gen de lidè ki rann moun fè, ki bay moun depi fè levanjil. Bib pa m nan di, piga m jije, piga m kondane. Jodi a se sa w jwenn jodi a. Ou jwenn yon pakèt lidè ki di se lidè, men se yo menm sèl ki kretyen. Se yo menm sèl ki pral nan syèl. Se yo menm sèl ki ka preche. Se yo menm sèl ki konn ki ka pale. Se yo menm sèl ki gen disiplin. Mwen lè m wè yo konsa, m di o non de Jezi de Nazarèt, tonbe dyab! Ou wè sèvitè frè Mone la? E gen moun ki pou vin rantre nan anndan la. Yo pa bezwen konnen ki kote tanp lan te sòti ak ki kote l pa t sòti, ki kote l rive, kòman yo goumen pou yo rive kote yo ye la jodi a. Yo p ap konnen si sè Ezayi, frè Ezayi te bay tout tan yo pou li. Men yo pral bat pou yo pran ti ponyen pou yo kòmanse gon divizyon anndan. Mwen se pou sa mesye, m nan yon legliz IBN e nou se youn nou te fè 4 an kòm kopera e kòm lidè nan asanble de dyak, pastè brezilyen. Se atravè de travay sa mesye yo rele m. Premyeman nou kòmanse nan Quadrangular avè pastè Agenor, gon ti pwoblèm nou wè kap fè mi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 , m di humm Wildas pa ladann. M soti san bri san kont. Aprè lè mesye rele m, m di mesye gon bagay la ki gen pou pete mwen m pa ladan, anvan l pete m ale. 1 an edmi legliz la fann. E aktyèlman m nan yon gwoup lidè la se menm pati legliz fann sa. Men m te gentan wè legliz la pral fann an de, m retire tèt mwen avan. Lè mesye yo rele m di mesye atansyon. Nou gon legliz ki fann an de nan men nou ki divize. Mwen m la. Son dènye eksperyans ke m fè ansanm avèk nou, Jou w tande ke m pa nan lidè IBN, m ap mache preche levanjil, m pa nan okenn lidè legliz se Brezil ankò. Ou konn poukisa m di sa? Paske mwen pa endispansab. Gen twòp moun ki pou travay pou Bondye pou m ap ay goumen. Pou m apral goumen. Li gen moun pale nan mikwo, yo panse se yon otorite, paske yo panse se pa, paske yo konnen se pa zafè Bondye ap fè vre. Se yon pakèt divizyon, men Bib la di nou, lèzapòt, yo menm, menm lè te gen trèt pami yo, yo te ini yo ansanm. E lè w pral gade nan Travay, chapitre 5, ki pral pale w istwa legliz primitiv la, kote tout nèg sa yo te gen, yo te kopere yo ansanm, tout bezwen yo te bezwen tout moun. Men jodi a ou pa jwenn sa legliz la ankò. Ou pa jwenn o non de Jezi ankò. Ou jwenn o non de Jezi a, men li pa vyen de Dye. Dèske li pa vyen de Dye, li pa ka fè efè. Sa k genyen wi. Li gen lide la ki pou priye ansanm avè w. Pito l pa t janm priye avè w wi. Bon moun nan pa gen Sentespri e Bondye anndan l. Moun nan pa gen anyen pou l wè ak Bondye. Epi kote yo met men sou tèt ou, yo mande, yo, kon yo retire men epi e senk dwat yo rete nan fontenn. E pa peze a k pral fè efè a non, men se gen Kris anndan w, o non de Jezi de Nazarèt la wi. Li gon towo chak lè m pran lè pran lap pran moun lage moun atè m di enben si m wè lap lage moun atè m pral fè l lage m atè tou epi m parèt devan l m pral wè ki sekrè l genyen epi misye pap li met men de men l la nan fontenn mwen epi pandan l met de men l la toutan lap priye lap pouse m epi map fè konsa. L ap pouse m, m ap pote tèt ba li. L ap pouse m, m ap pote tèt ba li. L ap pouse m, m ap pote tèt ba li. Fè m jete pou mwen. Bon, m konn lapawòl, m konn se nonm gen kapasite a se o non de Jezi de Nazarèt. Se pa, m pa bezwen met men m sou sèvitè la pou l tonbe. Si Bondye ap itilize m pou m di o non de Jezi sa sou li a, tonbe! Alelouya amen. Vagabon kap peze tèt moun frape moun atè. Pakèt makak. Men frè e sè, nou pral kite yo. Nou santi se yon reyèl plezi pou nou te pase bout moman sa ansanm. Ann kontinye fè levanjil. Nenpòt jan sa ye, ann kontinye fè levanjil. Mwen m di w pito Kris vin jwenn ou anndan an olye jwenn ou deyò. Chè a mèt fini, li mèt se kakas la k rete, yo mèt souse tout dlo a, men ti rès la, Bondye ka pran l, li ka soufle sou zevi sou li, epi lè w gade, ou plen fanm, ou plen gason, o non de Jezi de Nazarèt, leve, mache, ke Bondye beni w.